Medam e mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote, ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Non pa m se Wendy Phel, yo rele m pitit Bondye a. Se avèk anpil plezi mwen retwouve m nan mikwo sa, m pral pote bon jan nouvèl pou nou. Lapolis nan peyi Etazini touye yon lòt afwo-ameriken ankò, kèlke semèn sèlman aprè polisye rasis sa nan Minneapolis te touye George Floyd, nou sonje nan ki sikonstans bagay sa te pase. E nou sonje valè dega ki fèt Ozetazini, moun yo pa t kontan ditou, yo t ap manifeste, etsetera, etsetera. Ki sa k pral pase nan Atlanta aprè ke polis yo fin touye afwo-ameriken sa a? Antouka, nou pa konnen, men deja moun nan zòn nan anonse lakoulè, yo mete dife nan yon restoran. Lèzami, kouman evenman sa a fè pase, ki sa k pase? Antouka, nou pral pote tout detay pou ou, men deja n ap di w chèf polis zòn nan demisyone. Tout detay, yon ti moman. Èske Donald Trump gen pwoblèm? Èske Donald Trump malad? Yè, Donald Trump t al patisipe nan yon evenman, l ap desann yon mach, fason ke l ap desann nan, enben, medya yo kesyone e poze dè kesyon sou eta de sante prezidan ameriken an. E li reponn, li reponn medya yo, e n pral tande kisa l di. N ap vin avèk tout detay pou yon ti moman. Kore di Nò, Kore di Nò frape ankò yon fwa, medam e mesye. Kore di Nò, medam e mesye, menase la pou yo pase ak yon pwochèn etap nan sa ki gen rapò avèk pozisyon ke yo genyen la contre la Corée du Sud. Nou sonje, oubyen nou sonje m pale de sa depi kèlke semèn la, gen gwo tansyon antre Kore di Nò avèk Kore di Sid pou yon kesyon de trak k ap soti nan Kore di Sid pou ale nan Kore di Nò, moun yo, yo fache nan Kore di Nò, etsetera. Tout detay yon ti moman, rete konekte avèk nou. N ap pran sèlman kèlke segond pou nou remèsye chak grenn moun ki avèk nou sou Unison Nou. Mwa jen sa a fè egzakteman 1 an depi Unison Nou ap frape, medam e mesye. 1 an, 1 an, nou jèn, men nou gentan gen anpil moun, anpil moun ki apresye travay la. An 1 an, 173 000 abòne, se kanmenm enteresan. Hein? Se kanmenm enteresan. 173 000 moun rete avèk Unison Nou, ap fè wout la avèk Unison Nou, medam e mesye. Bon, se vrè ke nou gen plis de 50 000 moun ki dezabòne avèk chanèl YouTube la, men moun ki rete yo plis. Sa vle di moun ki apresye travay la, yo plis pase moun ki pa apresye. Bravo, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Lè m di 50 000 moun dezabòne a, se pa an yn sèl jounen, se pa an yn semèn, se pa an yn mwa. Se depi jen, hein, depi mwa de jen, soti mwa de jen 2019 pou rive mwa de jen ane sa, gen 50 000 moun antouka e ki dezabòne, men gen 173 000 moun ki abòne. Sa vle di, bravo, mèsi, mèsi, nou pwouve m ke nou apresye travay la e n ap kontinye sou menm liy lan. Mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. Ou menm ki fenk dekouvri chèn YouTube sa k poko abòne, abòne w kounya. Ale bò kote nou chèn YouTube la Unison Nou, n ap pran ti espas wouj ki make s'abonner. Klike sou li. Yn fwa ke nou fin klike, gen yon ti klòch k ap parèt, klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ke nou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke Unison Nou pibliye yon nouvèl videyo. Mèsi, abòne w pou n kapab rive 200 000 lan nan pa twò lontan. N ap rantre nan enfòmasyon, men byen avan, kite n salye e Waslen Montilus ki ap fete anivèsè li, epi n ap salye Ketlen Joseph ki li menm tou ap fete anivèsè l. Ketlen Joseph, bèl manman m, mwen swete w yon trè trè joyeux anniversaire. E se domaj, m pa la pou m fè fèt la ansanm avè w, pou m patisipe nan sa k ap fèt la, etsetera. Men an espri, m la avèk ou. 53 zan pa 53 jou, byen fete, enjoy ou, epi anpil, anpil prekosyon. Ok? Je vous aime, pa janm bliye sa. Ann rantre nan detay enfòmasyon yo lèzami. Jan ke n te di w nan koumansman videyo a, kèlke semèn sèlman aprè polisye rasis sa Derek Chauvin te fin touye George Floyd nan Minneapolis, nou sonje sikonstans lan, n pa bezwen retounen sou evenman sa, e nou sonje valè dega k fèt, ebyen gen yon lòt ameriken nwa ki mouri e malerezman se yon polisye ki touye misye. Ou gen enpresyon, malgre tout dega k fèt aprè lanmò Jòj la, dènye tan sa yo, ou gen enpresyon ke polisye yo, yo rete toujou avèk menm konpòteman yo a. Yo still kontinye ap touye moun nan movèz kondisyon nan peyi Etazini. Selon yon rapò ofisyèl ki soti nan men otorite yo nan Atlanta, jenòm sa ki rele Rayshard Brooks ki pèdi lavi l la, misye te genyen 27 an. Kijan bagay la m pase? Misye te twouve l nan yon pakin yon restoran Wendy's. Aparamman, dòmi te pran misye. Se nan moman sa a, anplwaye restoran sa a ta pral rele lapolis pou vin fè misye deplase. Paske kote l te ye a, kote machin misye te ye a, enben l te bloke yon seri de lòt kliyan. Imedyatman lapolis te rive, premye bagay ke yo te deside fè, piske kliyan, piske selon sa anplwaye yo te fè lapolis konnen, misye te sou, etsetera, yo deside fè yon tès pou misye pou wè èske veritableman misye te konsome alkòl, èske l te sou. Enben, tès la, yo t ap fè l, e gon videyo k montre sa, e yn fwa ke yo fè tès la, yo deside pou yo arete misye. E se la ke bagay la pral dejenere, pandan y ap tante arete misye, pandan y ap tante pase menòt la nan bra misye, misye l pral goumen ak nèg yo, misye pral lanse l la nan yon lit fizik avèk nèg yo, e se nan moman sa, misye pral sezi taser yonn nan ajan yo, yonn nan polisye yo, medam e mesye, epi li kouri. Li sezi taser a, li pran lafuit e se lè sa a polisye yo pral deside kouri dèyè misye e se nan kouri dèyè misye, misye pral deside pou l retounen, pou l kanpe epi l retounen sou yon ajan, li pwente taser a sou ajan an epi ajan an pa fè lòt bagay, li rale zam ni, li tire, misye pran bal, yo pral pran misye, yo pral transpòte l lopital e rive misye rive lopital medam e mesye, li mouri kèlke tan aprè ke yo te fin opere l. Se sa antouka rapò a fè konnen. Men èske se konsa efektivman bagay yo te pase? Antouka, nou m pa konnen. Garrett Rolfe ki se ajan ki te tire sou misye a, yo revoke misye imedyatman. Ok, yo revoke misye, medam e mesye. N ap kite dosye sa a pou n pale w aprezan de Donald Trump. Jan ke n te di w nan koumansman videyo a, Donald Trump t ap patisipe nan yon evènman yè. A yon moman done, li te sipoze desann yon ranp. Nou kapab gad videyo sa a. Fason ke misye t ap desann ranp lan, enben, li ap desann li avèk anpil prekosyon. Se kòmsi s on moun ki malad, ki gen yon pwoblèm nan pye l oubyen nan jenou l, etsetera, etsetera. E imedyatman, medya ameriken yo, nou konnen se de medya ki ap swiv le moindre geste du président américain pou yo pale. Epi, yo fè yon tole avèk bagay la, a tèl pwen Donald Trump li menm, li te oblije reyaji sou Twitter pou l bay eksplikasyon. Kisa Donald Trump fè konnen? Si n gad tweet sa ke l fè yè swa, li fè konnen ke ranp lan, Ramp lan, li te trè long. Li te trè long, epi li te un peu rèd. E l fè konnen gen de bagay ke ramp lan pa t genyen, e sitou ramp lan li te trè glisant. Enben, pou rezon sa a, li te oblije redouble pridans li paske l pa t vle tonbe, e si l te tonbe, se kòmsi l ta pral bay medya yo okazyon pou yo pase l nan betiz. Pou rezon sa a, enben, li te oblije trè pridan. Epi li soulinye ke, jisteman, yo te kapab wè li te menm desann, li te menm pran 3 dènye mèt ranp lan pandan ke l t ap kouri, e donk li pa gen oken pwoblèm. Se tou senpleman prekosyon ke l t ap pran pou l pa t tonbe, pou l pa t bay medya ameriken posiblite pou te pase l nan betiz. Donk, se sa Donald Trump fè konnen, plus de peur que de mal. N ap kite Donald Trump pou n pale w aprezan de Kore di Nò avèk Kore di Sid. Genyen Kim Yo Jong, sè Kim Jong Un nan, ki ap fè pale de li anpil, anpil dènye semèn sa yo la. Nou sonje l, il y a quelques semaines, li te ekri otorite yo nan Kore di Sid, li te menase yo pou l te pran de desizyon si toutfwa yo pa t pran desizyon pou yo te stope deriv ki genyen sou fwontyè a la. Paske gon seri de Nò-Koreyen ki kite Kore di Nò k al viv nan peyi Kore di Sid ki pran plezi ap voye yon seri de trak travèse fwontyè a la kote y ap di yon seri de pawòl ki pa fè Kim Jong Un plezi. Aparamman, l pa satisfè de repons otorite yo nan peyi Kore di Sid. Li deklare maten an ke dezòmè moman an li rive pou ke Kore di Nò koupe tout relasyon ke l genyen avèk Kore di Sid. E l anonse nan yon kominike ke l pibliye ke byento yo pral pase nan yon etap ki siperyè. E l fè konnen, pandan ke l ap egzèse otorite ke frè l Kim Jong Un ba li, pandan ke l ap egzèse otorite ke pati a ba li, pandan ke l ap egzèse otorite ke Leta a ba li, li pase lòd la avèk depatman ki chaje de trete afè ki gen rapò avèk enmi an, Kore di Sid, enben, pou l deside, pou l prepare pwochèn etap sa a. E nan kominike a, li anonse ke pwochèn etap sa a, mesdames et messieurs, le droit d'exercer cette étape, cette prochaine action, enben, jodi a, li nan men wo eta majò lame nò-koreyèn nan. De kisa l ap pale? De kisa l ap pale? Antouka, m pa konnen mwen menm. Depi gen enfòmasyon, nou p ap neglije pote enfòmasyon pou nou. N ap tann pwochèn etap sa a, m pa konnen si se, bon, antouka, mwen m ap tann, depi gen enfòmasyon, nou konnen m ap pote enfòmasyon pou nou. Nou pa nan voye monte, jan enfòmasyon an tonbe a, e konsa n ap pote l pou nou. Non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye a, se avèk anpil plezi, anpil lanmou ke m toujou nan mikwo a pou m pote bon jan enfòmasyon pou nou. Rete konekte pou pa rate anyen.